Anfen, Serafen. Chanjman total nèt wi. Mezanmi madan Matyas, figi w pa bon menm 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 non. Figi w ale nèt wi. Kò w ale wi. M ka konprann kou a di se vre men fò w rele sou kò w. Ou wè yo di moun pa konn di moun piti m oblije di w sa pou w rele sou kò w paske w pa bon ditou non. Ebyen Sonia, sa w vle m fè? Se sèl mari a m te genyen. Menm lè m pa t ka viv avè l, pou jan m wè a la Sonia an verite m pa kwè m ka viv san li. Hum! Epi w oblije viv san li wi. Ou oblije viv san li. Poukisa? Ou pa ka al mouri dèyè Matyas. M site non l m pa detounen l sou wout li. Ou pa ka mouri dèyè mesye a. Paske mari w pa t yon bon moun pase sa pou w ap tiye tèt ou dèyè l pou w mete w nan eta sa m wè w la la. Mari w pa t yon bon moun pase sa. M pa kontan sa k rive a. Men lang mari w te ka fè Jòj touye m si Jòj pa t yon moun ki te tanpere. E lang mari w tiye anpil moun tou. Oh! Sonia, m ta renmen konprann kisa w vle di m la. M ka konprann ou vin wè m nan yon sitiyasyon ke nou vin soulaje m. Men se pa pou otan pou vin manke mari m dega. Oh! Kòman sa? Tankou lè w ap pale, fò w di w nan konplo pou te touye mari m. M pa rete kwè sa. Si t ap gon moun ki t ap fè konplo pou l touye mari w, m pa kwè se mwen l t ap ye. Se mari w la ansanm avèk Jòj tout lajounen k ap mache bay moun kou. M panse si ta gen pou bay kou, se pa mwen l t ap ye. M byen kontan ou vin abòde sijè sa. M te byen gen kesyon sa pou m poze w, Jòj. Etandone m pa t janm wè nou vin wè m, m te panse m abandone. Jòj, m panse w se youn nan moun ki mye plase pou ban m plis eksplikasyon sou lanmò mari m nan. Oh! Sa m konn nan lanmò mari w? Ou wè sa m t ap di w lan, Sonia? Ou wè lè m te di w m pa t ap vin la? Èske n te ka pa janm vin wè madanm nan? Ban m di w. Jou sa, de la mwen pa t la. M pa konn anyen nan lanmò mari w. M fin gen randevou a Matyas byen pwòp. Pa site non mesye a pou pa detounen l sou wout li. Ou konn di defen Desalin? Ban m di w. Nou gen randevou byen pwòp. Li rele m li di m konsa, Jòj, ou p ap ka al ankò. Kòb mwen pral jwenn nan, l ap twò piti, se mezi m l ap ye. Sa vle di l ale pou kont li, e pa l pran tout katouch li pou kont li. On sent solèy manman w sove m. Fò m di w, Tèt mwen kòmanse fè m mal la, mezanmi tèt mwen ap fè m mal. M pa santi m byen menm tèt mwen ap fè m mal. Nou pa t vin la pou sa. Franchman nou pa t vin la pou nou te vin mete w nan yon sitiyasyon kote pou gen tèt fè mal, pou santi w malalèz. Nou pa t vin pou sa. Nou te jis vini pou nou te vin ba w rekonfò, pou nou te vin ba w fòs. Nou pa t vin pou sa. Epi ou menm Jòj, tanpri, sispann avèk bagay bay moun kou sa. Sispann. Ou te ka mouri menm jan avèk mesye a, jan mesye a pèdi vi l la, la ou te ka viktim tou pase nan mache bay kou, pase nou tou de se konsa nou te, nou te toujou ap mache bay moun kou ansanm. Si ou te ka antre legliz li t ap bon pou ou. Fè kout san touye w la. E pa kout san non. E pa kout san non. Bay moun kou sa. Hum. Nou bay, nou, e sa n t ap mache fè, bay moun kou. Nou prale wi Djela. Nou prale e jan m di w lan, rele sou kò w madanm, ou pa ka mete w nan eta sa, ou pa ka rete konsa. A moman sa yo, se moman pou m reflechi, pou m panse a kijan m ap reprann vi m. Enpòtan. Si m ta di w sa pa fè enpak sou mwen, se manti. Si w ka imajine w ka wè e sèl mwen k nan kay la. M oblije voye jeran a bòn mwen ale. Paske se mari m ki te la k te konn ap plede sal bagay nan kay la. Ou konprann? Kay la e sèl mwen k la kounya. M panse ti sa k gen nan kay la, mwen ka fè yo annatandan Epi pandan m ap repanse pou m pou m konstwi vi m. M t ap renmen sa anpil, paske bagay yo pa ka ret konsa. M ap tann ou vini, sòti pi souvan. Depi w santi w jene, ou mèt vini. Kay la, pòt la gran ouvè pou ou. Se yon sèl fanmi nou ye, nou youn pa ka lage lòt. Nou pa ka lage. Ok, kounya m sanse ka soti pi lib tou, petèt dèfwa m ka rive lakay ou a, fè jounen tou, pòt la ouvè pou ou. Pòt la gran ouvè pou ou, m ale wi. Ebyen ok, n a pale. Ok, n a pale. Pridan sou wout la wi. Ok, m ale. Dakò. Cheri, nou te vin ansanm, nou pap ka deplase ansanm. M gon bagay m pral regle la, ou mèt al tann mwen lakay la m ap vini. M pa konprann sa w ap vin di m la. Nou deplase nou vin yon kote ansanm kounye a w fè m konnen pou m antre pou kò m. Sa sa vle di? Cheri, ou konnen moral mwen kraze. Sa vle di moral mwen ba. Ou konprann? Fò m fè ti mache pou m jwenn yon solisyon. M swete sa, Jòj. M swete se yon ti mache w al fè pou remonte moral ou. M swete se sa l ye. M pa swete m tande w nan briganday. Cheri, m ap vini. Ok. Frè m. Ki bagay glase ou gen la? A m plen bagay glase la, m pa konn sa w ap bezwen. Vann mwen yon rèd. Rèd. Yon rèd ou mande m? Rèd. Ok frè m. Oh, sa gen lafyèv monchè, ban m yon lòt. Ok, pran lòt. Mezanmi. Sa bon pou ou wi, sa fè gras wi. Sa bon wi. Nan 100 goud m ap peye w wi. 100 goud. M pa gen monnen non, m pral fè yon tchèk ak monnen an pou ou. Mèt tann mwen la wi bòs mwen. Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen sa fè glas. Bonswa mesye. Bonswa bèl ti pitit. Ou pa gen sevenòp? Sevenòp w ap jwenn. Vin nan 500 goud m ap peye w wi. Ooh gon pwoblèm wi. M pa gen monnen la non m ta pral fè monnen pou ou. W ap tann mwen ti cheri? Ebyen ok m ap tann ou men pa rete anpil non. M p ap rete. Fon ti rantre plis bò komès la. Sot bò lari an. Ou mèt tann mwen la wi, m pral fè monnen. Dakò. Jounen m te tou mal kòmanse mesye. Gad kote m pwosye mesye. Mesye wè lavi sa. Syè o. 500 goud. Cheri m ka ede w wi. Wi mèt biznis lan wi mache yon 7 up nan men m bal 500 goud pou l al chanje l e li m kanpe ap tann nan. Nan biznis lan, misye bo cheri. Misye bo. Misye bwè m. Wi misye bo. Misye bwè m nan m pa konprann. Biznis lan. Kòman sa? M pa konprann. A ou fon erè nan biznis lan. W ap konn jòj jodi a. Ou pa konnen m wi. M ap ba w monnen. M pa konnen. A al chache yon lòt kote cheri biznis lan. Ou fè konplo a vòlè parèy ou a pran 500 goud mwen w ap di m konsa misye. On monnen m pot bay misye. On monnen ou pot bay li. On monnen m ba li. On monnen m pot ba li. W ap ban mwen. Mwen k ap ba ou. On monnen m pot ba li. On rèd l achte nan men m. On monnen m pot ba li. Mare chèf. Felipe. Ou pa janm pa sou menm. Yo, wè men, kòman moun pral la menm? M gon randevou avè l. E pa mwen te bay li ou bay 500 goud. E pa mwen te bay li. E pa mwen te bay li. E pa ah e e wè bagay yo, wè bagay, wè kijan manzè ap ak. M pral lòt kote lòt bò a la. Yo, mwen pa nan desanm. E kote lòt patnè m konnen konn ap sèten de ratchat men, machat men. Frenike, Ou kite tafya kote w ale nèt, ou pa nan peyi isit? Tèlman kleren pa ba w tan pou w enfòme. Misye mouri monchè. Hey, pa di m sa w di a serye non men. Yo di w misye mouri, sa vle di akwabon pou m ap ba w manti. Misye mouri papa. Pa di sa non. Ou fè kriye sa pa di sa non. Fredikè, Fredikè gason ye wi men. Fredikè, mete gason nan gason. Ah ki tenten misye ap fè la bon se gason ye menn. Ah monchè leve papa gason ye menn leve Fredikè oh oh. Pa fèm kriye non, si misye pa mouri Jòj. Misye mouri sa gwo misye. M te konn sa. Epi misye ta bay pou depite, misye ta bay pou moun jòm nan bwè tafya m pi rèd Jòj. Pa kriye Fredikè wap fèm kriye tou pa kriye ok ok Fredikè banm yon gwòg. Fredikè, m ap pran l pi devan. M wè l twò piti, ou pa bezwen enkyete w, tande? Enben ok, m ap tcheke w baz. Ye, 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 pridan, tande? N ap pale, n ap pale! Zanmi, bonswa. Eskize m, yon enfòmasyon m ap mande w, silvouplè. Yo, zanmi, ou konnen men? Non, m pa konnen w, non, se enfòmasyon m ap mande w. Si ou pa konn kote Jòj rete bò isi a? Yo, voye, voye! Non, pa gen moun ki voye m. Se yon bagay m gen pou m bay misye, m just pote l ba li epi m pase nan zòn nan la ba. Ou pa renmen pou misye? Wi. Ou mèt ban mwen l ba misye. Ou ba, m ba yo lè m pou m ba w, nou ap resevwa l? Yo, kanpe, ban m di w, ban m di w. Sonje te gon bagay konsa te fè ban m di w, pa vre? Nòmalman moun pa resevwa bagay pou moun. Wi, m konnen men imajine w. Wè depi w desann tou dwat la. Wè nan twazyèm kay la. Epi misye la. Twazyèm kay la, e pa l ta fè w ap ban m la? Yo, ou konn prete m kòb deja pou m Non, m pa bezwen konn prete w kòb, e pou jan w ap pale a, paske m sispèk ou sot bwè menn. M sispèk m sot bwè, men m bwè nan boutèy mwen nan pòch mwen. Wè, m mèt desann nan twazyèm kay la ap jwenn misye, ok? Dakò, mèsi. M pa swete w pa jwenn misye. Pa gen pwoblèm non, anfòm wi frè, yeah. Sa vle di m twazyèm kay la, sa se premye a. Men twazyèm baryè nwa sa kanmenm. Ok, ay. Wi, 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 wi. Bonswa wi frè m. Bonswa, m ka ede w? Wi silvouplè, se yon sèten de Jòj m ap chache, yo di m depi m vin nan kay sa m ap jwenn li. M pa konn si w ka, m pa konn si w rekonèt misye silvouplè. Kisa Jòj gen avè w? Non se pa anyen l gen avè m, se yon travay m ap ba li, se yon djòb m gen pou li epi m vin mande pou li. Yon djòb w ap ba li? Wi. Antre non. Dakò, mèsi. Ou ka pale zanmi, e mwen k Jòj la. Ah ok, se ou k Jòj la, Jòj e jan w wè m t ap di w lan. M gon djòb pou ou, on misyon m gen pou ou menn. Dènyèman la, pandan m angaje m ap kouri epi m gon valiz nan men m. Valiz la m wè gon nèg k ap ranmase fatra, m lage bagay la nan bourèt la epi m kouri m ale menn. Men bourèt la se on nèg ki konn ranmase fatra nan zòn nan. Yo di m se sèl ou menm ki ka fè m jwenn valiz sa. E valiz sa m tèlman gon bagay presye ladan l Jòj. Trè presye wi Jòj. Sa vle di se sèl ou menm ki ka fè m jwenn valiz sa la menn. M pa konn kòman w ka fè sa pou mwen menn. Lontan se pa kounya. Lontan. Zanmi m pa nan bagay sa yo lontan, lontan. E madanm mwen pa dakò m nan bagay konsa ankò. Ou konprann? Jòj, tande, m pote yon ti bagay pou ou la. Jòj, gade pou wè. Jòj, m pote yon ti bagay pou ou. Dezole. A, ti bagay sa ou ka eseye ede m jwenn valiz la. Non m di w zanmi. Jòj, e tout vi m ki nan valiz la, e tout vi m wi. Madanm mwen pa vle frè m. Madanm mwen pa vle non zanmi. M pase m pa nan bagay sa yo. Ou mèt fon ti chita tann mwen, m pral fon ti reflechi. Ok baz. Paske m te di m lave men m nan bagay sa yo, m pa ladan. Jòj fò ede m jwenn valiz la monchè patnè m oh. Shit mesye, si se pa ede m jwenn valiz la m cho e tout vi m ki nan valiz sa wi menn. Non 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 non. Jòj non. M pap pran ou wè m pap pran priyè m pap bay priyè. M te deja di w konsa bagay raketè sa pou w kite l. Li pap mennen w okenn kote. Raketè pa mennen moun lwen. Konbyen fwa pou m di w sa? Kounye a jodi a w vin di m konsa ou yo anboche w pou fè sesi pou fè sela. Talè kisa w ye menm? Ou pa m dakò e? Rele sa raketè? Tanpri souple m pap tande w. Bon, ban m di w. Okontrè, bagay la tèlman bon, misye ban m yon avans. Li ban m yon avans. On avans? Wi, se yon avans. Jòj, m di w non! E sa l ba w kòm avans lan? Avans. E pou mwen, se yon moun tèlman serye li ye. Ok. Ok. Yon bèl ti kòb wi. Men Jòj, ou konn sa k pase? Se dènye fwa. Dènye fwa. Soso, ou konn tout bagay cheri. Dènye fwa m di w Jòj. Pa enkyete w cheri. M ap ede w. Men avan tou, ki plan w genyen menm? Jòj, se tout, tout, e tout vi m ki nan valiz la, ede m jwenn nèg la, Jòj. Depi w ede m jwenn nèg la, m pap ba w. Sa m ba ou an, on ti avalwa l ye. Jòj, tout rès bagay la m ap ba ou l, m pa gen pwoblèm. Paske sou kou sa, m pa vle, ou wè, m pa vle fè kou rate menm. M pa konnen, Jòj, se ou, depi w fè m jwenn nèg la, monchè, m ap fè kè w kontan. Se yon misyon egzak m pral fè. On misyon posib. Ou konprann? Ta pran twò pi bon mwen. Se pa yon misyon enposib. Ann ale. Dakò, baz, anfòm. Pase e mwen k pou ta di tout vi m wi, Jòj. Monchè, dabitid misye souvan ranmase fatra nan blòk lan, men misye gen prè don semèn m pa wè l. Sa vle di baz, ta sanble sa k tonbe nan valiz lan pou misye a bon pou li. Bon m gen tout vi m ki nan valiz la, Jòj. M pa wè misye non, ann ale. Tout vi m wi, men. Anfòm ti mesye? Anfòm wi Jòj, sa k gen la? Anfòm! Sa k gen menm? Bon nan bri an non ava. Ah, n ap travay, n ap travay di. Ah, ou konn bagay yo menn. Men se sa nou konn gen la. E, Patnè k konn ranmase fatra m bezwen wi. Monchè, misye gen 2 semèn la, n pa janm wè l nan zòn nan non. Sa. Ah, jan m tande a menn, genlè misye al achte bèt andeyò menn, sa m tande m pa konnen. Men, fon ti se gad pi wo a pou wè menn. Ou wè gon ti machann fritay pi wo a la. Tèlman m bezwen misye wi menn. Mande pi wo menn. Enben ok mèsi. Ok, n ap pale baz. Ann wè papa. N ap wè, n ap wè. Yes. Stop, stop, stop les amoureux. Ta tchek on chanm. Jan w ap jwe a. Sa ka fèt? Koze. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w la wi baz. Gon patnè k konn ranmase fatra nan blòk lan m te bezwen menn. Kòman w ka ede m? Baz, m p ap ba w manti non, nou pa t nan zòn yon moun nou vin wè. Eseye mande pi wo kòm ou gentan deranje nou. Pi wo? Ok baz. Baz, kibò nan pi wo a? Baz, m mete w alèz deja m di w m pa t nan zòn nan. Eseye moute mande. Anwo nèt nèt. Kyèt mesye! Bon m mete w alèz deja m di w m pa ret nan zòn nan. Eseye mande menn. Cheri ekskize m. M konprann. M twò konprann. Nèt zòn nan. Sa k ap fèt la fanmi? Anfòm patizan. Anfòm? Monchè yon enfòmasyon m ap mande w wi baz. Ou konn yon patnè konn ranmase fatra nan zòn nan? E m pa wè ki kès w ap pale a non baz. Ti tèt misye zo. Djòl li long sou konn pwason dlo dous. Se mens. M wè de kiyès w ap pale a baz. Nou gen plis ke 2 semèn depi nou pa gen kontwòl misye nan zòn nan. Kòm ou ka wè fatra yo fè pil la, pa gen moun ki pou ranmase yo. Pa gen moun ki gen kontwòl misye menm nan. Serye? Monchè misye m te bezwen menn. Men gen yon gen yon bri kouri k ap fèt, yo di misye ale andeyò. Bon, ebyen nan zòn nò. Zòn nò? Wè, ou kite Okap dèyè, yon kote yo rele Kalmadè. Bon, m pa byen konnen, Kalmadè. Kalmadè? Men misye konnen anpil. Sa vle di nou ka rive depi n mande pou ti patnè. Jan w te eksplike m talè a. Ti patnè bouch long, tèt zo. M pa ka pa jwenn misye monchè. E nèg Ayiti m ye, Ayiti gen lajè pla men m. M ap jwenn misye. Ok baz. M espere w jwenn li kanmenm. Respè pou ou wi atis. Yes. Anfòm wi, respè. Ok. Sa k pase la? Mesye, jan m ap gade a la, m pa kwè m ap ka monte mòn nan avè nou non. M wè n ap pran a pye. Kòmsi mòn sa nou al monte la? Sa m ta panse. Mare pye nou la wi menn. Se sa wi. Pou konbyen nou ye la? M panse nou la pou 250 goud wi mesye. 250 goud? Poko, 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 poko. A monchè, 250 goud ou di? Se sa m ta panse. A monchè. Oh. Moto m konnen wi. Pou kiyès moto a? Sak baw moto sa? Ton Edner wi. Tonton m travay sou li. Tonton m wi. Nan men bon nèg wi ou lwe moto sa menn. Tonton m wi frè m. Bon m di w. Ou wè moto sa. M pap baw manti wè kapab li gen bagay wè. Grenn kle an li kenbe l. Twazyèm kle a non m ekri ladan l. Bon moun wi. Pwoteje moto a pou li. Pwoteje moto a. M pap sèvi twò mal avè l. M panse ke m ka tou bout mwen menm. Monchè, di tonton m se mwen w te pote tande, di l se Jòj ou pote. Bon kounya la, ou ta pral touche nan men neve Edner. M oblije paske m pa konn moun kote a. Aprann konn moun tande papa, di l konsa ou te pote Jòj tande menn. Men se travay m ap travay mesye. Ebyen ban m di w non atis. Nou pa pral fè anpil tan anlè a. Vin chèche nou. Nou gen anpil bagay pou nou pale toujou. Anfòm baz mwen. Mesye sa t gen la, fòk nou ta gon bagay kenbe toujou wi. Misye sanble tande l pa konprann. Peye misye menn, peye misye. Gou pa gen telefòn sou la m rele tonton m. M ap rele tonton m monchè. Mesye m pa di, m pa di pou nou rele tonton, sa vle di pou m byen di w, e jwèt m t ap fè, e fraz m ap fè. Ou konn non? Ou ta di m se jwe w ap jwe menn. Non, m pa konn si nou t ap fache. Mesye, misye kite misye kite m eksite tout eksite sa menn. Mesye m pa konn m pa konn presize m. Moto tonton m nan mon frè m. Ou wè mwen k pral bay nèg la may pou l kenbe moto. Alò mesye m mèt ale oswa tann nou? Non mèt tann nou, n ap tounen, nou p ap pran tout tan non. Ah bon ok. Dakò. Anfòm. Anfòm menn. Yeah. Pridan sou wout lan wi menn. Anben pa gen pwoblèm non. Moto tonton m nan men nèg la wi mesye. Mesye fò n fè rapid wi. Enben degaje w non baz. Anfòm. Si. Bon Jòj, m gwo pase ou pa ka. E mwen, sa m ap fè? Mwen pa kapab. E pa rezilta w bezwen? Monchè, w ap oblije pote m wi, baz. Oh! Mwen di w m pa kapab, paske m pa kapab. Jòj, tout moun sa n sot moute a? Ou vle rezilta oubyen ou vle m tounen? M ap reziye m kòm se mwen ki bezwen menm. M p ap ka pote w non, Jòj, m ap reziye m. M ap jwenn rezilta. Jòj? Mwen di w. Asire w ke w monte. A monchè! Ok. Byen pran m wi. Ok. Byen pran m wi. Vin. Ale. E talè. Talè ban m di w. Ou mèt fon desann. Bon mwen lè w ap di m fon desann. Ou mèt fon desann. Ou mèt desann. Mwen di w desann. Ou mèt desann monchè. Talè byen kenbe m pa tonbe. Ou mèt desann monchè. Ok. Talè fon desann ankò. Fon desann ankò. Pa mwen di w pa isi, pa isi. Jòj, m jwenn ba la. M peye w. Ou pa ka pa jwenn li monchè. Bon se yon davans ou ban mwen. Sa k ap fèt patnè m, ou anfòm? Anfòm wi la. Monchè, se yon enfòmasyon n ap mande w. Wi, ki enfòmasyon m ka ede n? E kijan zòn bò isi an rele? Kalmadè. Kalmadè? Wi. Sa vle di tout moun nan zòn sa se kalmason? Oh! Sa w di patnè? Non, se pa ou menm non. Yon enfòmasyon n ap mande w pa. Monchè, nou gon patnè nou k ap travay nan depatman fatra, Pòtoprens. Sa vle di misye rantre nan blòk lan la, misye gen ti afè ke l vin fè, l achte ti kabrit, ti bèf, ti tè la, l ap travay. Men nou menm nou te bezwen, n ap mache lontan m panse ou ka fè nou jwenn misye. Oh, kijan misye fèt menm? Ok, ou mande m pwofil misye. Sa vle di ti tèt misye yon ti jan zo, bouch li, bouch li long. Oh. Depi w rive sou misye w ap gentan. Ok, m wè de kiyès w ap pale. Men misye rele Nèg Djòl. Nèg Djòl. Depi w rive pi wo a la, w wè bon yon machann kafe pi wo a la. Depi w mande pou li, ou pa ka pa jwenn li. Li trè popilè a non sa. Nèg Djòl. Nèg Djòl. Ok. Nèg Djòl. Nèg Djòl. Ok. M ap mande pou Nèg Djòl. Mèsi, patizan. Pa gen pwoblèm. Nèg Djòl. Bonjou bèl manman. Oh bonjou pitanm yo kòman nou ye? Nou anfòm wi. Wi nou vin pran ti kafe la. Oh ba nou yon bagay. Enben ok pitanm yo. Ou pap bwè non? Wap bwè? Veni wi. Sa cho. Ami. Manman. Wi pitanm. Yon enfòmasyon m ap mande w wi. M gon zanmi m ki ret bò isi an. Men misye se Pòtoprens li t ap travay. Nan sektè fatra. Kounye a misye vin bò isi an kounye a mwen menm mwen gon bagay m pote pou li. Kounye a yo di m se nan zòn nan m ap jwenn misye. M pa konnen kòman w ka ede m jwenn misye. Men kijan l rele? Misye rele Nèg Djòl la. Aah! Ti nèg lèd la gwo djòl la anba? Wi, wi. Bon si bon se tè ki anba a la se pou li l ye. Sa vle di li konn mare bèt la. Bon, pandan n ap pale a la men l anba a la. Sa w di m la? Wi, men ni, men ni. Ok. Ey, nou pa peye m kafe m nan non! Ah ah! Anmwey! Kèk m pa renmen jan w fè l la menm. Ou fè l twò vit menm. Sa m te fè la? M jwenn valiz mwen monchè. Touye m t ap touye misye wi menn. M jwenn valiz la menn. Ou fè kou rate. Touye m t ap touye misye menn. Oh! Mesye! Sa k fè nèg la mesye? Kiyès ki fè sa? Mesye pa la misye. Mesye! Monchè, m te kontan travay avè w baz. Ah, Jòj, ou ban m yon bon travay. M sitèlman renmen travay ou ban mwen an, menn, m santi m satisfè, menn. Ou konnen m konpetan. Non, ou konpetan, ou wè sa k fè m ap ba w rès la. E m pwouve w m konpetan. Non, ou konpetan, baz. Ou vrèman konpetan, m renmen l. Monchè, m espere w jwenn kòb ou te pèdi an wi, papa. Non, monchè, lajan. M pa bezwen lajan, monchè. Paske lajan se yon bagay m fè, w konprann, nan yon segond, bagay, w konprann, m fè nenpòt 40 000 dola nan yon segond. M pa bezwen, menm gon bagay ki te sitèlman presye anndan sa. Kòm mwen m jwenn li, m santi m fyè, m santi m kontan menn. Men san sa. Men dyaman k te anndan sa menn. Dyaman, e pa dyaman monchè. Bon m ka menm moutre w li monchè. Konprann? Ou wè ti bous sa? M gon bagay ki sitèlman presye ladan l e mwen k pou ta di w pitit gason m. Madanm mwen mouri. E ti foto sa m rete kòm on souvni. Sèl li m rete menn. Mon cheri. Ban m di w, sa vle di, M pa konprann ou. Tout pil moute desann sa m t ap fè pou ti foto? Hein? E pou ti foto? M pa t peye w menn. M pa t peye w. Tande misye frekan mesye. Bon m peye w menn epi misye ap ranse avè m konsa. Ou te peye m? Oh. Sa mwen sou mwen t ap fisyon wi men. Misye frekan men. Sa k pase la? Mesye, pou jan m ap gade a la, m pa kwè m ap ka monte mòn nan avè nou non. M wè n ap pran a pye. Kòmsi mòn sa nou al moute la? Sa m ta panse. Mare pye nou la wi menn. Se sa wi. Pou konbyen nou ye la? M panse nou la pou 250 goud wi mesye. 250 goud? Poko, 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 poko. A monchè, 250 goud ou di wi. Se sa m ta panse. A monchè. Oh. Moto m konnen wi. Pou kiyès moto a? Sa k ba w moto sa? Ton Edner wi. Tonton m travay sou li. Tonton m wi. Nan men bon nèg wi ou lwe moto sa menn. Tonton m wi frè m. Bon m di w. Ou wè moto sa. M p ap ba w manti wè kapab li gen bagay wè. Grenn kle an li kenbe l. Twazyèm kle a non m ekri ladan l. Bon moun wi. Pwoteje moto a pou li. Pwoteje moto a. M p ap sèvi twò mal avè l. M panse ke m ka tou mwen menm. Monchè, di tonton m se mwen ou te pote tande, di l se Jòj ou pote. Bon kounya la, ou ta pral touche nan men neve Edner. M oblije paske m pa konn moun kote a. Aprann konn moun tande papa, di l konsa ou te pote Jòj tande menn. Men se travay m ap travay mesye. Ebyen ban m di w non atis. Nou pa pral fè anpil tan anlè a. Vin chèche nou. Nou gen anpil bagay pou nou pale toujou. Anfòm baz mwen. Mesye sa k gen la, fòk nou ta gon bagay kenbe toujou wi. Misye sanble tande l pa konprann. Peye misye menn, peye misye. Gou pa gen telefòn sou la m rele tonton m. M ap rele tonton m monchè. Mesye m pa di, m pa di pou nou rele tonton, sa vle di pou m byen di w, e jwèt m t ap fè, e fraz m ap fè. Ou Konsa m non. Ou ta di m se jwe w ap jwe menn. Non, m pa konn si nou t ap fache. Mesye, misye ki te Meksike tout eksite sa menn. Mesye m pa konn, m pa konn presize non. Moto tonton m nan mon frè m. Ou wè mwen k pral bay nèg la may pou l kenbe moto. Anben mesye m mèt ale oswa tann nou? Non, mèt tann nou, n ap tounen, nou p ap pran tout tan non. Anben ok. Dakò. Anfòm. Anfòm menn. Yeah. Pridan sou wout lan wi menn. Anben pa gen pwoblèm non. Moto tonton m nan men nèg la wi mesye. Mesye fò n fè rapid wi. Enben degaje w non baz. Anfòm. Si. Bon Jòj, m pi gwo pase w ou pa ka. E mwen sa m ap fè? Mwen pa kapab. E pa rezilta w bezwen? Monchè w ap oblije pote m wi baz. Oh! Mwen di w m pa kapab, paske m pa kapab. Jòj, tout mòn sa n sot moute a? Ou vle rezilta oubyen ou vle m tounen? M ap reziye m kòm se mwen ki bezwen menm. M p ap ka pote w non Jòj, m ap reziye m. M ap jwenn rezilta. Jòj? Mwen vle. Asire w ke w monte. A monchè! Ok. Byen pran m wi. Ok. Byen pran m wi. Vin. Ale. Tale. Tale ban m di w. Ou mèt fon desann. Bon, mwen lè w ap di m fon desann. Ou mèt fon desann. Ou mèt desann. Mwen di w desann. desann, ou mèt desann, monchè. Talè, byen kenbe m, m pa tonbe. Ou mèt desann, monchè. Ok. Talè, fò desann ankò, fò desann ankò. Pa, pa isi, pa isi. Jòj, m jwenn ba la, m peye w. Ou pa ka pa jwenn li, monchè. Bon, se yon davans ou ban mwen. Misye ban mwen avans. Li ban mwen avans. On avans? Wi, se on avans. Jòj, m di w non! E sa l ba w kòm avans lan? Avans. E pou mwen, se on moun tèlman serye li ye. Ok. Ok. On bèl ti kòb wi. Men Jòj, ou konn sa k pase? Se dènye fwa. Dènye fwa. Soso, ou konn tout bagay, cheri. Dènye fwa, m di w Jòj. Pa enkyete w, cheri. M ap ede w. Men, avan tou, ki plan w genyen menm? Jòj, se tout, tout, e tout vi m ki nan valiz la, ede m jwenn nèg la, Jòj. Depi w ede m jwenn nèg la, m p ap ba w. Sa m ba ou an, on ti avalwa l ye. Jòj, tout rès bagay la m ap ba ou l, m pa gen pwoblèm. Paske sou kou sa, m pa vle, ou wè, m pa vle fè kou rate menm. M pa konnen, Jòj, se ou, depi w fè m jwenn nèg la, monchè, m ap fè kè w kontan. Se on misyon egzak m pral fè. On misyon posib. Ou konprann? Ta pran twòp pi bon mwen. Se pa on misyon enposib. Ann ale. Dakò, baz, anfòm. Pase e mwen k pou ta di tout vi m wi, Jòj. Monchè, dabitid misye souvan ranmase fatra nan blòk lan, men menm se gen prè don semèn m pa wè l. Sa vle di baz, ta sanble sa k tonbe nan valiz lan pou misye a bon pou li. Bon m gen tout vi m ki nan valiz lan, Jòj. M pa wè misye non. Tout vi m wi men. Anfòm ti mesye? Anfòm wi Jòj, sa k gen la? Anfòm. Sa k gen menm? Bon, nan bri an non, ava. Ah, n ap travay, n ap travay di. Ah, ou konn bagay yo menm. Men se sa nou konnen gen la. E, patnè k konn ranmase fatra m bezwen. Monchè, misye gen 2 semèn la, n pa janm wè l nan zòn nan non. Sa? Ah, jan m tande a menn, genlè misye al achte bèt andeyò menn. Sa m tande m pa konnen. Men, fon ti se gad pi wo a pou wè menn. Ou wè gon ti machann fritay pi wo a la. Tèlman m bezwen misye menn. Mande pi wo. Enben ok, mèsi. Ok, n ap pale baz. Anfòm, mèsi. N ap wè, n ap wè. Yes. Stop, stop, stop les amoureux. Ta tchek on chanm. Jan w ap jwe a. Sa k ap fèt? Poze. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w la wi baz. Gon patnè k konn ranmase fatra nan blòk lan m te bezwen menn. Kòman w ka ede m? Baz, m p ap ba w manti non, nou pa t nan zòn yon moun nou vin wè. Eseye mande pi wo kòm ou gentan deranje nou. Pi wo? Ok baz. Baz, kibò nan pi wo a? Baz, m mete w alèz deja m di w m pa t nan zòn nan. Eseye moute mande. Anwo nèt nèt. Kyèt mesye! Bon m mete w alèz deja m di w m pa ret nan zòn nan. Eseye mande men. Cheri ekskize m. M konprann. M twò konprann. Nèt zòn nan. Sa k ap fèt la fanmi? Anfòm patizan. Anfòm? Anfòm. Monchè yon enfòmasyon m ap mande w wi baz. Ou konn yon patnè konn ranmase fatra nan zòn nan? E m pa wè ki kès w ap pale a non baz. Ti tèt misye zo. Djòl li long sou konn pwason dlo dous. Se mens. M wè de kiyès w ap pale a baz. Nou gen plis ke 2 semèn depi nou pa gen kontwòl misye nan zòn nan. Kòm ou ka wè fatra yo fè pil la, pa gen moun ki pou ranmase yo. Pa gen moun ki gen kontwòl misye menm non. Serye? Monchè misye m te bezwen menn. Men gen yon bri kouri k ap fèt, yo di misye ale andeyò. Bon, ebyen nan zòn nò. Zòn nò? Wè, ou kite Okap dèyè, yon kote yo rele Kalmadè. Bon, m pa byen konnen, Kalmadè. Kalmadè? Men misye konnen anpil. Sa vle di nou ka rive depi n mande pou ti patnè. Jan w te eksplike m talè a. Ti patnè bouch long, tèt zo. M pa ka pa jwenn misye monchè. E nèg Ayiti m ye, Ayiti gen lajè pla menm. M ap jwenn misye. Ok baz. M espere w jwenn li kanmenm. Respè pou ou wi atis. Yes. Anfòm wi, respè. Ok. Nou prale e Jan w wè m di w lan, rele sou kò w madanm, ou pa ka mete w nan eta sa, ou pa ka rete konsa. A moman sa yo, se moman pou m reflechi, pou m panse a kijan m ap reprann vi m. Enpòtan. Si m ta di w sa pa fè enpak sou mwen, se manti. Si w ka imajine w ka wè e sèl mwen k nan kay la. M oblije voye jeran a bòn mwen ale. Paske se mari m ki te la k te konn ap plede sal bagay nan kay la. Ou konprann? Kay la e sèl mwen k la kounya. M panse ti sa k gen nan kay la, mwen ka fè yo annatandan. Epi pandan m ap repanse pou m konstwi vi m. M t ap renmen sa anpil paske bagay yo pa ka ret konsa. M ap tann ou vini, sòti pi souvan. Depi w santi w jene, ou mèt vini. Kay la, pòt la gran ouvè pou ou. Se yon sèl fanmi nou ye, nou youn pa ka lage lòt. Nou pa ka lage. Ok, kounya m sanse ka soti pi lib tou, petèt dèfwa m ka rive lakay ou a, fè jounen tou, pòt la ouvè pou ou. Pòt la gran ouvè pou ou, m ale wi. Ebyen ok, n a pale. Ok, n a pale. Pridan sou wout la wi. Ok, m ale. Dakò. Cheri, nou te vin ansanm, nou pap ka deplase ansanm. M gon bagay m pral regle la, ou mèt al tann mwen lakay la m ap vini. M pa konprann sa w ap vin di m la. Nou deplase nou vin yon kote ansanm kounye a w fè m konnen pou m antre pou kò m. Sa sa vle di? Cheri, ou konnen moral mwen kraze. Sa vle di moral mwen ba. Ou konprann? Fò m fè ti mache pou m jwenn yon solisyon. M swete sa, Jòj. M swete se yon ti mache w al fè pou remonte moral ou. M swete se sa l ye. M pa swete m tande w nan briganday. Cheri, m ap vini. Ok. Ki bagay glase w gen la? A m plen bagay glase la, m pa konn sa w bezwen. Vann mwen rèd. Rèd. Ou rèd ou mande m? Rèd. Ok frè. Oh, sa gen lafyèv monchè, ban mwen lòt. Ok, pran lòt. Mezanmi. Sa bon pou ou wi, sa fè glas wi. Sa bon wi. Nan 100 goud m ap peye w wi. 100 goud. Pa gen monnen non, m pral fè yon tchèk ak monnen an pou ou. Mèt tann mwen la wi bòs. Pa gen pwoblèm. Mwen sa fè glas. Bonswa mesye. Bonswa bèl ti pitit. Ou pa gen seven up? Seven up wap jwenn. Vin nan 500 goud map peye w wi. Oh gon pwoblèm wi. M pa gen monnen la non m ta pral fè monnen pou ou. Wap tann mwen ti cheri? Ebyen ok map tann ou men pa rete anpil non. M pap rete. Fon ti rantre plis bò komès la. Sot bò lari an. Ou mèt tann mwen la wi, m pral fè monnen. Dakò. Jounen m te tou mal kòmanse mesye. Gad kote m pwosye mesye. Mesye wè lavi sa. Syè o. 500 goud. Cheri m ka ede w wi. Wi mèt biznis lan wi mache yon 7 up nan men m bal 500 goud pou l al chanje l e li m kanpe ap tann nan. Nan biznis lan, misye bo cheri. Misye bo. Misye bwè m. Wi misye bo. Misye bwè m nan m pa konprann. Biznis mwen an. Kòman sa? M pa konprann. A ou fon erè nan biznis mwen an. W ap konn jòj jodi a. Ou pa konnen m wi. M ap ba w monnen. M pa konnen. A al chache yon lòt kote cheri biznis mwen an. Ou fè konplo a vòlè parèy ou a pran 500 goud mwen w ap di m konsa misye bo. On monnen m pot bay misye. On monnen ou pot bay li. On monnen m ba li. On monnen m pot ba li. W ap ban mwen. Mwen k ap ba ou l. On monnen m pot ba li. On rèd l achte nan men m. On monnen m pot ba li. Mare chèf. Felikè. Ou pa janm pa sou menm. Yo, wè men, kòman moun pral la menm? M gon randevou avè l. E pa mwen te bay li ou bay 500 goud. E pa mwen te bay li. E pa mwen te bay li. E pa a e e. Wè bagay yo, wè bagay, wè kijan manzè ap ak. Mwen al lòt kote lòt bò a la. Yo, mwen pa nan desanm. E kote lòt patnè m konnen konn ap sèten de ratchat men, machat men. Frenike, ou kite tafya pote w ale nèt, ou pa nan peyi isit? Tèlman. Anfen Serafen. Chanjman total nèt wi. Mezanmi madan Matyas, figi w pa bon menm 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 non. Figi w ale nèt wi, kò w ale wi. M ka konprann kou a di se vre men fò w rele sou kò w. Ou wè yo di moun pa konn di moun piti m oblije di w sa pou w rele sou kò w paske w pa bon ditou non. Ebyen Sonia, sa w vle m fè? Se sèl mari a m te genyen. Menm lè m pa t ka viv avè l, pou jan m wè a la Sonia an verite m pa kwè m ka viv san li. Hum! Epi w oblije viv san li wi. Ou oblije viv san li. Poukisa? Ou pa ka al mouri dèyè Matyas. M site non l m pa detounen l sou wout li. Ou pa ka mouri dèyè mesye a. Paske mari w pa t on bon moun pase sa pou w ap tiye tèt ou dèyè l pou mete w nan eta sa m wè w la la a. Mari w pa t on bon moun pase sa. M pa kontan sa k rive a. Men lang mari w te ka fè Jòj touye m si Jòj pa t on moun ki te tanpere. E lang mari w tiye anpil moun tou. Oh! Sonia, m ta renmen konprann kisa w vle di m la. M ka konprann ou vin wè m nan yon sitiyasyon ke nou vin soulaje m. Men se pa pou otan pou vin manke mari m dega. Oh! Kòman sa? Tankou lè w ap pale, fò w di w nan konplo pou te touye mari m. M pa rete kwè sa. Si t ap gon moun ki t ap fè konplo pou l touye mari w, m pa kwè se mwen l t ap ye. Se mari w la ansanm avèk Jòj tout lajounen k ap mache bay moun kou. M panse si ta gen pou bay kou, se pa mwen e pa mwen l t ap ye. M byen kontan ou vin abòde sijè sa. M te byen gen kesyon sa pou m poze w, Jòj. Etandone m pa t janm wè nou vin wè m, m te panse m abandone. Jòj, m panse w se youn nan moun ki mye plase pou ban m plis eksplikasyon sou lanmò mari m nan. Oh! Sa m konn nan lanmò mari w? Ou wè sa m t ap di w lan, Sonia? Ou wè lè m te di w m pa t ap vin la? Èske m te ka pa janm vin wè madanm nan? Ban m di w. Jou sa, de la mwen pa t la. M pa konn anyen nan lanmò mari w. M fin gen randevou a Matyas byen pwòp. Pa site non mesye a pou pa detounen l sou wout li. Ou konn ti defen Desalin? Ban m di w. Nou gen randevou byen pwòp. Li rele m li di m konsa, Jòj, ou p ap ka al ankò. Kòb mwen pral jwenn nan, l ap twò piti, se mezi m l ap ye. Sa vle di l ale pou kont li, e pa l pran tout katouch li pou kont li. On sent solèy manman w sove m. Fò m di w, Tèt mwen kòmanse fè m mal la, mezanmi tèt mwen ap fè m mal. M pa santi m byen menm tèt mwen ap fè m mal. Nou pa t vin la pou sa. Franchman nou pa t vin la pou nou te vin mete w nan yon sitiyasyon kote pou gen tèt fè mal, pou santi w mal alèz. Nou pa t vin pou sa. Nou te jis vini pou nou te vin ba w rekonfò, pou nou te vin ba w fòs. Nou pa t vin pou sa. Epi ou menm Jòj, tanpri, sispann avèk bagay bay moun kou sa. Sispann. Ou te ka mouri menm jan avèk mesye a, jan mesye a pèdi vi l la, la ou te ka viktim tou pase nan mache bay kou, pase nou tou de se konsa nou te, nou te toujou ap mache bay moun kou ansanm. Si ou te ka antre legliz li t ap bon pou ou. Fè kout san touye w la. E pa kout san non. E pa kout san non. Bay moun kou sa. Hum. Nou bay, nou, e sa n t ap mache fè, bay moun kou. Nou prale wi Jella. Kleren pa baw tan pou enfòme. Misye mouri monchè. Jerry, Pa di m sa w di a serye non menn. Yo di w misye mouri, sa vle di akwabon pou m ap ba w manti. Misye mouri papa. Pa di sa non. Ou fè kriye Jòj pa di sa non. Fredikè, Fredikè gason ye wi menn. Fredikè, mete gason nan gason. Ah ki tenten misye ap fè la bon se gason ye menn. Ah monchè leve papa gason ye menn leve Fredikè oh. Pa fè m kriye non, si misye pa mouri Jòj. Misye mouri sa gwo misye. M te konn sa. Epi misye te bay pou depite, misye te bay pou moun djòb, m nan bwè tafya m pi rèd Jòj. Pa kriye Freliquet wap fèm kriye tou, pa kriye ok ok Freliquet banm yon gwòg. Freliquet map pranl pi devan m wèl twò piti ou pa bezwen enkyete w tande enben ok map tcheko baz ye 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 pridan tande nap pale nap pale. Mezanmi bonswa, eskize yon enfòmasyon map mande w silvouplè. Yo zanmi, e ou konnen men. Non m pa konnen non, se enfòmasyon map mande w, si ou pa konn kote jòj rete bò isi a. Yo, voye voye m. Non pa gen moun ki voye m, son bagay m gen pou m bay misye, m just pote l ba li epi m pase nan zòn nan la bay. Ou pa renmen pou misye? Wi. Ou mèt ban mwen ba misye. Ou ba, m ba yo lè m ba ou, nou ap resevwa l? Yo, kanmenm, ban m di w, ban m di w. Sonje te gon bagay konsa te fè ban m di w. Nòmalman moun pa resevwa bagay pou moun. Wi, m konnen men imajine w. Wè depi w desann tou dwat la. Wè nan twazyèm kay la. Ap vin misye la. Twazyèm kay la, yo pa al taf yo ap ban m la? Yo, ou konn prete m kòb deja pou m bwè? Non, m pa bezwen konn prete w kòb, e pou jan w ap pale a, paske m sispèk ou sot bwè menn. M sispèk m sot bwè, men m bwè nan boutèy mwen nan pòch mwen. Wè, mwen desann nan twazyèm kay la ap jwenn misye, ok? Dakò, mèsi. M pa swete w pa jwenn misye. Pa gen pwoblèm non, anfòm wi frè, yeah. Sa vle di m twazyèm kay la, sa se premye a. Men twazyèm baryè nwa sa kanmenm. Ok, ay. Wi, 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 wi. Bonswa wi frè m. Bonswa, m ka ede w? Wi silvouplè, se yon sèten de Jòj m ap chache, yo di m depi m vin nan kay sa m ap jwenn li. M pa konn si w ka, m pa konn si w rekonèt misye silvouplè. Kisa Jòj gen avè w? Non se pa anyen l gen avè m, se yon travay m ap ba li, se yon djòb m gen pou li epi m vin mande pou li. Yon djòb w ap ba li? Wi. Antre non. Dakò, mèsi. Ou ka pale zanmi, e mwen k Jòj la. Ah ok, se ou k Jòj la, Jòj e jan w wè m t ap di w lan. M gon djòb pou ou, on misyon m gen pou ou menm. Dènyèman la, pandan m angaje m ap kouri epi m gon valiz nan men m. Valiz la m wè gon nèg k ap ranmase fatra, m lage bagay la nan bourèt la epi m kouri m ale menm. Men bourèt la se yon nèg ki konn ranmase fatra nan zòn nan. Yo di m se sèl ou menm ki ka fè m jwenn valiz sa. E valiz sa m tèlman gon bagay presye ladan l Jòj. Trè presye wi Jòj. Sa vle di se sèl ou menm ki ka fè m jwenn valiz sa la menm. M pa konn kòman w ka fè sa mwen menm. Lontan se pa kounya. Lontan. Zanmi m pa nan bagay sa yo lontan, lontan. E madanm mwen pa dakò m nan bagay konsa ankò. Ou konprann? Jòj, tande, m pote yon ti bagay pou ou la. Jòj, gade pou wè. Jòj, m pote yon ti bagay pou ou. Dezole. A, ti bagay sa ou ka eseye ede m jwenn valiz la. Non m di w zanmi. Jòj, e tout vi m ki nan valiz la, e tout vi m wi. Madanm mwen pa vle frè m. Madanm mwen pa vle non zanmi. M pase m pa nan bagay sa yo. Ou mèt fon ti chita tann mwen, m pral fon ti reflechi. Ok baz. Paske m te di m lave men m nan bagay sa yo, m pa ladan. Jòj fò ede m jwenn valiz la monchè patnè m oh. Shit mesye si se pa ede m jwenn valiz la m cho e tout vi m ki nan valiz la wi menn. Non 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 non. Jòj non. M pap pran ou wè m pap pran priyè m pap bay priyè. M te deja di w konsa bagay raketè sa pou w kite l. Li pap mennen w okenn kote. Raketè pa mennen moun lwen. Konbyen fwa pou m di w sa? Kounye a jodi a w vin w vin di m konsa ou yo anboche w pou fè sesi pou fè sela. Talè kisa w ye menm? Yon òm dafè w ye? Rele sa raketè? Tanpri souple m pap tande w. Bon, ban m di w. Okontrè.